Mwen rele Youssef Markelly Pierre. Mwen vin montre w kòman w ka kache mesaj ou sou WhatsApp pou okenn lòt moun pa wè l. Ke l te mennaj, madanm, fanmi ou zanmi, m pral montre w kòman w ka kache yon mesaj e non w ap wè non moun nan, menm si li ta ouvri WhatsApp ou. Rete gad videyo a jiska lafen pou w ka wè tout detay yo. W ap ouvri WhatsApp ou. Jan w wè ke m fè l la. Jan w ouvri WhatsApp ou, epi w ap pral chwazi non moun nan oubyen konvèsasyon ou bezwen kache a. Sa pral depann de ou menm pou konn kiyès li ye. Tankou nan ka pa m nan, se Wilguens. Pou m ka sere konvèsasyon sa, m ap klike sou non Wilguens lan. Mwen peze sou li, wè l tcheke, epi m pral chwazi dènye opsyon gade anlè, adwat. Dènye opsyon adwat lan, kote w wè ti flèch la, ou peze l, la, ou deja wè konvèsasyon Wilguens lan pa la ankò. Ou mèt chèche l tout kote, ou p ap wè l nan lis konvèsasyon yo. Sa vle di ke m kache l menm si m ba w WhatsApp mwen la a ke w p ap wè Wilguens lan. Men, se pa fini. Gen lòt fason w ka jwenn li. M pral montre w ki kote konvèsasyon an ye. Paske m ap ba w l tout fason, se pa sèlman kache, paske si l kache, fòk m ka montre w ki kote pou w dekache l tou. Pou fè sa, w ap prale nan lis anba nèt, w ap monte tout lis konvèsasyon yo nèt, nèt, nèt. Kon m pa konnen depi kilè w ap itilize WhatsApp, pran tan w pou w ale nan tout lis yo nèt, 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 m pa bezwen konn konbyen. Lè w rive la, w pral wè, sa pral depann nan ki lang, tankou pa m nan se nan espanyòl, w wè archivo. Ok. Chat archivo, ou wè kote Wilguens lan ye, pou m fè sa, m ka remonte ankò, m seleksyone l, epi dènye opsyon adwat la, ki gen ti flèch la ladan l lan, ou wè, m klike ladan l, kounye a konvèsasyon Wilguens lan pral remonte menm kote l te ye a. Lè m pral monte, epi ou pral wè Wilguens lan ladan l. Si w pa fè sa, ou p ap janm jwenn konvèsasyon an. Paske lè w fin fè l, fòk ou remonte pou w jwenn li. M swete ke ou konprann sa ki fèt lan. Pran san w, pran tan w, epi pase abòne a chanèl lan. Se toujou zanmi pa w, Youssef Marguer-Livier. Si w gen yon videyo ou ta renmen nou fè pou ou, oubyen ou gen yon bagay, yon kesyon, sa l ye, sa l ye a, ou pa bezwen kite yon kòmantè pou nou. N ap rezoud pwoblèm lan pou ou.